Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. E m kwè w gentan gade tit la deja, m wè sou kisa videyo sa baze. Men m kwè li trè enpòtan pou ou, ou pral ba l anpil valè, ou menm ki pa t konn kòman pou te prepare yon intro, ou menm ki pa t konnen kijan pou te fè sa. E si w renmen ide a, bay videyo a yon like, pataje l pou lòt moun ka wè l, e ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa tou, abòne, pataje epi kòmante. N ap kite w, n ap deplase nan yon poz, n ap retounen. N ap di w mèsi ou menm ki abòne a chanèl la deja e n ap di w byenveni ou menm ki fèk monte sou chanèl la. Pa bliye abòne epi pataje, like videyo yo. Mwen wè ou kwè ou wè videyo nou pral pataje avè w la e nou wè sa nou pral fè avè w la. Like videyo yo si w renmen ide a epi bay yon like ou menm ki poko abòne fè sa kounya. N ap di w mèsi pou konpreyansyon w. Premyeman, ou prale sou Google. Ou prale nan ba de direksyon an, ou pral klike sou Flixpress. La nou prale epi l ap desann konsa. Ok, l ap desann konsa. Premyeman, ou prale sou Get Start for Free. Ok, epi dezyèmman sa w ap fè, y ap di w pou konekte avè l. Lè w fin konekte avè l, kisa w fè? Epi w ap wè kijan l ap monte. Gade, ret swiv kòman l ap monte, epi ou menm pou aprann kijan pou fè intro pa w, ok? Lè w fin monte sou li, w ap konekte sou email pa w la, ou gen sou telefòn ou an. Ok, men kijan l monte. Kounye a la, ou menm ou pral mete free plan template. Ok, ou arive rantre, se tou senpleman. Nou retounen, n ap di w byen mèsi e byenveni sou chanèl la. Si w poko abòne, fè sa kounye a, e si w renmen ide a, ba nou like epi abòne, pataje chanèl la pou tout moun ka wè videyo sa. Ok, w ap chwazi imaj. Ret swiv. M pral pran imaj, men imaj pa m nan, mwen te gen nan Google Imaj. Se la m te gen pa m nan, epi n ap chèche, n ap chèche, n ap chèche imaj lan, n ap chèche imaj nou bezwen an, n ap chèche imaj nou bezwen an. Nou poko jwenn li, n ap chèche l. Ok, kou nou abouti avè l, ok, nou rive la, nou jwenn li, nou pran l, tap, nou plake l, li moute. Ok, men kisa nou fè avè l? Ret swiv. Ok, kounye a kisa nou pral fè? Lè nou fin met imaj la, w ap wè tèks, next, ok. Ou wè kote ki make tit lan, ou ekri non chanèl ou a oubyen non pwodiksyon w nan. Ok, apre foto a, ok, epi ou klike, ou voye l ale. Ok, kisa nou pral fè la? Men ni. Se tou senpleman, se pa anpil bagay, se tou senpleman. Ok, kounye a la nou, li gentan prepare, li gentan prè. Ret swiv, ok. Kounye a kisa n ap fè? N ap ret tann li pou li download. Nou pral pase monte, ok. Ou wè videyo nou an, li gentan prè. Sa anba a, se pa sit lan, sa k anlè a, se pa nou an, sa nou sot prepare a. W ap gade, nan yon ti tan, l ap prè. Kou l prè, w ap wè kòman l ap parèt. Ok. Ok, li prè. Men pa bliye, lè nou wè videyo a fin bagay, nou gen 3 ti pwen anlè sa yo, se la pou telechaje l. Lè w fin fè l, fòk ou telechaje l. Nan 3 ti pwen sa ki nan ikon sa, w ap telechaje videyo a. Ok? Se la nou mete yon fen avèk sa. N ap di w mèsi ou menm ki t ap gade videyo sa a. N ap di w pataje videyo sa a pou plis moun ka wè l, paske l ap itil tout moun. Anpil moun ap bezwen pou yo pataje, pou yo, ou menm ki pa t sou chanèl la, ki rankontre l kounye a, abòne ak chanèl la, like, epi kòmante, epi di nou sa w panse de videyo a. Si ide a te bon, ba l yon like epi kòmante. Se la n ap kite w. Mèsi. Bye bye.